Bonjou e bonswa tout moun, sa depan de kilè ou pral gade videyo sa. Byenveni sou Alissa Cuisine. Jodi an timoun, nou pral fè manje ansanm avè m, but se dimanch mwen te rekòde videyo a, mwen deside fè li, mete vwa sou li kounya. Sa se yon turkey ki te tranpe depi dans la soirée, ok? Li te byen tranpe. Sa se yon ti mac and cheese m pral fè pou timoun yo. Sa se pòmdetè, kawòt k ap bouyi, m fè yon ti salad bètrav, tout sa. Epi timoun yo renmen ti mac and cheese yo. Lè m gade m wè m pa gen tout engredyan pou m fè, jan m pa gen makawoni m konn fè la, jan nou konn fè l Ayiti a. So m ap fè ti mac and cheese lan pou yo, mete ti cheese mwen, ti fwomaj mwen, ti sa m gen anndan frijidè mwen. Toujou di nou sa, sèvi avèk sa nou gen nan kwizin nou, pa mare. Se sa kwizin nan se yon art li ye, you know, pa mare. Epi m te gen yon ti mayi nan frijidè a, timoun yo renmen kòn. Jodi a manje a fèt nan gou yo. So mwen mete ti epis, mete yon ti lwil doliv sou li. Mwen byen bagay la, kwizin ayisyèn fèt avèk men ou sipoze pwòp. Fò gen yon ti sèvyèt, fò toujou ap lave men ou ap siye l paske gen bagay se men ou pou mete ladan. Ok. So mwen pran men mwen bagay li, men m te pwòp. Ok. So m pral mete li nan plato anba fou pou mete l griye. Epi pandan turkey an ap swe sou dife an, m ap bouyi djondjon mwen lòt bò an. Nou ka wè, m pa mete dlo, se asid li, dlo epi san. Se vyann nan ki rann dlo l pou kò l. So vwala, nan etap sa, mwen prale, mwen retire djondjon mwen, mwen koule djondjon an, ok? Djondjon sa soti Ayiti, straight from Haiti. So sa mwen fè, mwen byen prije l, mwen pran tout ji an anndan l, ok? So apre sa, m ap kite l repoze, paske menm si ou netwaye l, konn gen ti kras, ti wòch anba yo, m kite l poze. So, moman sa, m pral turkey mwen, m santi li yon ti jan lage. M goute l, m wè l gen sèl, li gen piman, li gen bon ti asid, epi m pral mete l anba fou an, timoun. Sa se yon lòt fason mwen montre nou, mac and cheese la gentan anba fou an deja. Yon lòt fason mwen montre nou, nou ka manje plis an sante. Instead of fri turkey an, pil lwil, beny lwil, nou griye l anba fou an. Konsa, nou pa pral bloke kè mesye. Ok, avèk lwil, vye maladi, tout sa, kolestewòl. Lè m gade m wè m pa gen epis pou diri a, mes amours, m pran ti lay, m pran ti pwawo, m kite l avèk po an, paske po an bon pou gaz. Mete yon ti jòf, m pral pile l. But m ap retire po an paske m pa vle timoun yo wè l nan manje a, but li bon pou gaz. Si w ap fè manje pou kò w, ou ka kite l. Men si w ap ba moun, ou retire l. Sa se andwi mwen. Li available sou Libou. Men website la la, men l ekri la, www.libou.com. Nou gen diri chela, nou gen tritri tou. M ap mete tritri nan diri an, m ap mete andwi. Sa se bèf la m ap use, ou menm si w pa manje pòk menm jan avè m, ou kapab di m sa, m ap prepare l pou di m sa davans. But mwen, mwen fè bèf lan pou mwen. Epi, m santi bèf lan pi gou, m pa konnen. Ok, so, m pral mete yon ti piman dous mwen te rache, yon ti zonyon, epi, kisa ankò m ap mete? Tritri an. Epi m pral mete pwa sote, epi lè m mete pwa, m ap mete yon ti kokoye mwen genyen. Epi m ap mete pwa kuit pou l toufe avè l. Apre sa, m ap vide dlo djondjon ap repoze, epi pou m al vide l nan pwa apre. So, mezanmi, si nou renmen sa m ap fè a, pa bliye, pa rate sa. Abòne si w poko abòne. Lè w fin abòne, peze ti klòch lan. Lè m lage yon videyo pou se premye moun ki wè l, ki gade l, ki pataje l e ki fè yon kòmantè anba l. Ok, so sa m ap fè la, m pran tan, m wè videyo sa rekòde depi dimanch, sa se manje dimanch. So mwen vini, m di, ah, pandan m ap fè l, m toujou ap pale de, m ap pwomote andwi mwen, bagay konsa, bon, m tou vini, m rekòde manje a. Epi, pou montre nou li fasil, ou gendwa pral legliz, ou tranpe vyann ou depi dans la soirée, lè w leve ou gendwa fè l fè yon ti swe konsa, w al legliz. M konn manje sa fèt nan 1 èdtan. Ok, nan 1 èdtan m sot legliz, m gentan fè l nan 1 èdtan. Ok, mwen gentan fè l nan 1 hour, guys. Ok, so m fè salad riz, m fè diri djondjon, mwen fè turkey an, m fè mac and cheese pou timoun yo, m gentan bacon, sa se tritri an. Ok, so ou ka pa di w al legliz ou kite ou vini, mesye a fè 3, 4 èdtan sou po vant li, ap tann manje. Non, se fanm ou ye, kwizin pa gen tout konplikasyon sa yo. Mwen fè videyo sa yo pou m montre nou kwizin ayisyèn nan pa gen pil konplikasyon. Tankou lè grann nou t ap fè manje, fè nenpòt 4, 5 èdtan nan bò dife an. Ou pa nan dife bwa chabon la. Ok, li fasil. Li fasil pou fè manje w. Pwoblèm nan se lè vyann nan pa tranpe. Ok, depi vyann nan toujou di w, lè w gentan se fanm ou ye pwason. Gen lè m konn fè yon tan m fè seafood, m tranpe seafood, oubyen yon tan, yon jou m di m ap fè pwason, m tranpe. Lè ti bagay sa yo tout tranpe, depi moun nan di li grangou, Nan 30, 45 minit, ou ka gentan fè yon manje. Ok? Sa se diri la, li available tou sou Lebou. Dlo a byen bouyi, kokoye an kuit, e kounye a m pral depoze diri. Mwen te mele diri la avèk diri jasmine nan ki vrèman bon. Si w poko eseye l, m konseye w al eseye l, ok? Tout sa yo se de videyo mwen fè pou montre nou manje ayisyen pa difisil pou fè, manje ayisyen fasil pou fè, e ou pa bezwen tann lè w sot legliz pou kite mari w fè 4 è tan avèk vant li vid, pa gen tan pou l ka gentan jwenn manje. E lè w vin fè manje sa, moun tèlman pran tan, moun nan pa enjoy manje a, paske li vin pa grangou, gaz gentan full, gaz gentan plen vant li. Ok, ou wè lè w sansib pou vant mari w? Se gwo bagay wi. Moun gen fi pa di, oh, y ap ba w bouch sa, non. Ok? So, pou moun medam gen fwaye, m ap di nou sa, whatever sa w fè, ou fè l, because ou gen pitit, ou gen mari, ou nan kay avèk yon moun, ou sipoze, ke l ba w bous, ke l pa ba w bous, sa se biznis pa l. Gason ki gen konprann nan, l ap fè tout devwa pou l make sure ke madanm li oubyen mari l, whatever, ok. Ok, fè devwa nou. Mwen fi, yon fi k t ap di sou TikTok, oh, entèl pa gen bann. Ki jan w ba l ji, ki jan w ba l manje, ou ba l manje a lè, ou pran swen l, ou okipe l, ou se yon moun ki konn viv a moun. Hein? Pou 1 è edmi, midi edmi, w anba live, w ap ranse, ou wè se yon manman epav. Ou zanmi nan moun nan k ap travay, ap bourike, epi lè l vini menm manje, epi w ap pale l di l pa gen bann. Ki jan l pral gen bann? Tankou ti ji sa, gen grenadya ladan, gen frèz lan, gen sitwon an, gen gwayav la, se gwayav la m ap fè la, gen tamaren an, gen kosòl la, li bon. Ji sa yo se ji ki bon, ji melon, yo bay gason bann, mete ti jenjanm, tout sa. Ou kapab chita avèk moun nan, kominike avè l, ou di, ok baby, men sa m santi, men sa m bagay. Ou fè ji, ou montre l, ou manje. Eseye, lè w ap manje ansanm avè l, montre l yo, l ap renmen yo. Ok, fè ji an bwèt ou ba li. Instead of vini w ap montre w ap pale moun nan mal. Nou konnen m ap, pa pou gason yo m ap pran non, but hey, m pa renmen n ap fè sa. Ki sa w fè antanke fanm, antanke fanm, fi, ki sa w fè, ki devwa w? Devwa w, ou sipoze pwoteje mari w, pwoteje moun ki nan vi w lan, pa pou w ap lage l sou rezo sosyo, l pa gen bann. Sa fè mal lè m wè yo. Epi, la nan Alissa Cuisine, gon pakèt videyo anndan YouTube, gon TikTok, gon pakèt videyo kote moun ap fè bèl resèt. Ou ka just gade, nan menm anba live ou ale w ap pale l mal, ou te ka al gade yon videyo w aprann fè ji. Ou vin sou Alissa Cuisine, epi w aprann fè pakèt bon ji la, ou pa misye. E kou w ap kouri kite kay la pou misye, apre w fin ba l ji sa yo. Oh, pa fè m sa machè. Pa fè m sa, ok? Ap di m, di m ap pran pou mesye, but gen bagay medam nou pa sipoze fè. Nou konnen pa m nou ye, but fò m di l, kote l ye, kote bagay la ye a, fò m mete l, ok? Vwala. Mwen koule ma vyann nan, epi m ap fè yon ti sòs timoun. Men ni, manje a byen fèt, byen fasil, ok? Sa manje pa, wè, sòs la pa gen pil lwil, blayi. Bagay sante k ap regle la. Diri an tou nòmal, mete ti bè, ti bagay ladan. M pa benyen l kokoye, m pa benyen l avèk lwil. Sa se ti mac and cheese timoun yo ki byen kuit anba fou an, ok? So se manje yo renmen. Wè, yo renmen kòn nan, mayi an, mac and cheese lan, sòs. That's it. So, m te fè yon ti salad tou piti, mes amours, epi m pral montre nou kijan m pral plate manje an. So, mwen pran yon ti bòl blan piti, m mete diri an, m ap peze l, m ap fè l pran yon bèl ti fòm pou m mete l nan plat la. Ou manje avèk zye w avan. On mange avec les yeux d'abord, ok? So, si w wè manje a ugly, li lèd, w ap pral pran tan pou w vin goute l. Vwala, men kijan m prezante l. E nou wè tèki m nan byen jòn, byen griye, tankou se fri l te fri nan anba fou m mete l cheri. Men teknik la. Mete l swe, epi mete l anba fou. Vwala. Pa gen anyen ki difisil nan kwizin ayisyèn nan. Mwen mete l senp pou nou. E pa bliye abòne, pataje, peze ti klòch lan. Pataje avèk yon fanmi, yon zanmi, e pa bliye ba mesye yo bon ji natirèl anba Kool-Aid, anba vye dlo, e kijan yo rele yo a? Kijan yo rele vye ji jòn sa yo? M pa konnen, anba tout vye ji ki pa natirèl yo, ba mesye yo bon ji pou yo bwè, pou yo ka kanpe djanm, pou yo ka an sante, pou yo ka anfòm. Si w tonbe yo pou ba w ki pou leve w, wi, w ap ba yo vye Kool-Aid, vye bagay weak. Non. Anba tout vye ji sa yo. Vwala. Bon apeti tout moun. M ta swete nou te ka la pou nou manje avè m, men malerezman, pase yon bon jounen. Babay. Mwen renmen nou anpil.